Sen Nikola, abitasyon manman m, abitasyon papa m. Marasa gen 4 je, mwen men 2 je m genyen. Bosou, vèt minwi, vèt kafou. Bon, sa pou jwe. Bosou, vèt minwi, vèt van, vèt lapli, vèt kafou. Mèt pa pale. Fò yo lese pase. Bitasyon manman m, bitasyon papa m. Tout sa m fè kont mwen. Tout sa m fè moun pa konprann. Zanmi anlè mi anlè. M vle gen kòb mwen. Fè m pa wè. Voye mwen nan sa. Rabat jete pyè. Poze de men w kay. W ap pran pyè anba l, kenbe pyè a. Mete men w tou, bese. Bese. Bese non, pa ka. Kòman ti konsa konsa? Bese kenbe pyè a nan men w. M ap di tout sa pou di nan pran. Manbo Liz. Pòtoprens. Masin. Vin gade Grann Bouchik ou vin gade Mesye Jean Boutissi, jeneral prezidan onorab. W ap pa wè non. M gen travay pou nou, m gen gwo pyès pou m ban nou. Jounalis yo pafwa ke m pale avèk nou. Mwen genyen e pil, mwen gen e bay sa pou moun ki jounalis. Sa se papa m ki te ban mwen, mwen gen jounalis avèk e polis ajan 4, ajan 2. E y ap chache wè avèk mwen. Fon ti pale nou de Grann Brijit avèk prezidan. Kiyès pou m pale? Fon ti pale nou de Grann Brijit avèk prezidan. Se madanm a mouche. Konprann? Madanm a mouche. Mesye Jean Boutissi, nou konn sa m ap di? Mesye Jean Boutissi, jeneral prezidan onorab. Rèn Grann Brijit, se yon rèn li ye, l responsab vivan, l responsab lanmò. Paske tout tan vivan, yo pa vivan, vin kote l, vin wè. Nou tout pral pase nan menm chòz. Sa sèlman w ap di nou sou yo? Ok, si sa w bezwen epi mwen pa la. Di nou non, sa yo manje. Sa yo manje. Ban m di w, si moun se grede, ou deja konnen, se piman, se patat, se bannann, se tout kalite bagay, nou te ba li, a sèl li, li manje l. Ou konn pale de lejyon Gede, kidonk tout lejyon Gede yo, tout eskòt Gede yo manje menm manje? Bon, tout eskòt, ban m di w, tout eskòt Gede yo gon bagay yo manje. Paske mwen menm, Grann Brijit wè m ap travay ladan an, mwen lè moun yo vin fè bagay, m kanpe ri moun. Grann Brijit pa manje lòt bagay. Se tonmtonm, krab, vyann bèf, pwason chèch. Se pa ti pwason piti non, gwo pwason. Ou fè yon kivèt kote tonmtonm lan, lè w vini w vin ekspoze l avèk yon kwi, yon pafen e yon ji ki koulè mov yo. Avèk pafen sa. Ou ka voye l anndan avèk poud li, ou ka fè solid li. Ou wè sa m di w? Se prezidan. Mesye Onorab, ou mande m la wi. W ap monte l, wi, se sa pèp mwen mete. Mesye Onorab jeneral la, e ban m di nou yon bagay byen, jodi a la m vle pale avèk nou tout nan jounalis. E m p ap fè sa ankò, paske premye fwa m ap mete l deyò, tout bagay. Aprè sa papa a fin bay respon mwen. Lè yon moun kanpe l di w, Mapyann, li pa mapyann. Li rele Mapou. Ou wè sa m ap fè a, ou wè sa w ap di m ap di w la. Mapou. Mapou a di anpil bagay. M pa vle yon moun di m se ou vòlè paske gen anpil bagay m pral pale la. Gen anpil moun ki konnen, gen moun ki pa konnen. Fò w respekte sa. Paske lè yon moun se ougan e se manbo l, sa w ap defann nan, e fò w respekte sa. Lespri se pa bagay ki jwèt. E menm jan ou wè nou tout ap pase mizè la, demen maten se yon moun ki ka nan nou menm, ki ka ougan, masonlòj ki ka prezidan, ougan ka prezidan. Yon moun fò w respekte sa. Lè ke yo di Mapou. Mapou a se yon moun ki responsab jeneral, prezidan onorab. Paske leswa lè l soti depi 11 è pou minui, l ap antre nenpòt 2 zè di maten, se ak tout rèn li al mache, li di dam nan se yon rèn, sa fè m nan plas la. Lè yo di w rèn, rèn nan di anpil bagay. Paske w ap wè moun sa se yon moun ki toujou sansib, moun sa toujou pwòp, moun sa toujou ap retire mete sou li. E dezyèmman tou, lè yo di mapou a, w ap gade abriko, lè w lan peyi w w ap manje abriko, abriko a gen pi gwo sekans ladan. Paske lè yo rele ke yon moun, le jou vandredi yo pral fè lis apèl, se menm jan lè w lekòl, y ap fè lis apèl pou ou, ou sipoze kounye a la, se anba pye zabriko a pou yo pran lis pa yo pou y ap ekri non moun ki pou pase. Konprann? Moun ki pou pase, gen de jou lendi, de jou madi, de jou mèkredi, men sa piti se lis ka yo. Papi, remèt rès la pou mwen. Pi gwo pye bwa ki nan Dimoun. Mesye a se onorab li ye li menm.